De jou an jou m wè ke mond lan ap vin de pi danje. E chak jou m leve m bwè, m pa janm soufri m manje. M pap ba w manti Senyè, m poko prè pou m chanje. Jodi a se gras a ou ki fè fanmi m pa gen dlo nan je. So, m met jenou m atè God, epi m leve tèt mwen. Aksepte priyè m Senyè. Bonjou, bonswa, depandaman de lè wap gade videyo sa. Se avèk nou Young Case pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la. Jodi a nou pral pale de Frè Gab ki li menm nan live performance li an, li te pale de Wendyy kote li te jwe yon mizik spesyalman pou li, e nan fen pèfòmans mizik lan, li te tou motive Wendyy pou l pa tounen nan etchenmay la. Byen avan nou gade videyo sa, m ap envite w abòne a chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka wè l, kite yon like ak yon kòmantè pou w montre n ke w apresye travay la e pou w ede n amelyore. Wendyy, m dedye mizik sa avè w. Kote w ap gade m nan? Pa tounen tande. Jan n sot fè remak la, Frè Gab pa sèlman dedikase yon mizik nan non Wendyy, men li mande l tou pou l pa tounen nan etchenmay la. E deja n konnen, Wendyy se youn nan rapè ki make nouvèl jenerasyon an e li still rete king nouvèl jenerasyon sa. Tounen ou pa, chwa sa pral depann de Wendyy sèlman. E deja, li gen kèk tan silans e fanatik li yo ap tann li avèk enpasyans. Gen moun menm ki ta mande l pou l fè yon pèfòmans live. An palan de live, m ap kite n swiv yon ekstrè nan live Frè Gab lan kote l t ap pèfòme yon mizik espesyalman pou Wendyy. Wendyy, m dedye mizik sa avè w. Kote w ap gade m nan? Pa tounen tande. Tout king, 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 gon sèl king, Jezikri. M apresye talan w, ou se nèg ki revolisyone mouvman rap kreyòl la. Anpil nèg t ap imite w. Jounen jodi a mwen m nan yon chemen, e nan chemen sa e sèl li, Jezikri. Wendyy m envite w e m dedye mizik sa avè w. Moun kalib, si w pa vle pèdi kòb mete l nan yon bib, yo pa p ouvè l. Pote w plent pou gouvènman pwopozisyon. Pa gen moun ki ka fè levanjil san l pa pran pozisyon. Pote w plent pou DJ yo, pote w plent pou atis, pou jounalis. Moun k ap pase krèm pa ka rasis. Se paske fanm pa konn valè l ki fè yon gason ka gen valè fanm. Lè n mouri n pa bezwen brikè paske n pral jwenn yon valè flanm. Nou betize, peche lachè fè nou tize. Jèn fi k ap gouye sou Instagram fò n sispann betize. M dedye vè sa pou m di w de Dieu grandyòz. Kò se tanp Sentespri montre to kon choz. Tanpri pa goumen, nan nwit lajounen. Jezi Kris ap parèt, al di Wendyy pa tounen. Jan n fè remak la, Frè Gab ni nan kòmansman pèfòmans lan ak nan fen an, li mansyone sou pa tounen. E m te di l deja, tounen ak pa tounen Wendyy depann de li sèlman. E sèlman Wendyy ki kapab deside si l ap tounen nan etchenmay la ou non. Nou pratikman rive nan fen videyo a, e se moman pou m raple w ke w dwe abòne ak chanèl sa epi aktive klòch notifikasyon nou an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l, san bliye kite yon like ak yon kòmantè pou montre n ke w apresye travay la e pou ede n amelyore. Kanta pou mwen menm, Young Case, m ap ban n randevou pou yon lòt videyo sou chanèl sa. Babay, n ap wè ankò. Senyè pa vle viv tankou bèt, ede m ret imen, pa kite m nan fè nwa, ede lespri m ret limen, m santi m vle krake, ede m goumen, m nan move direksyon, ede m tounen, mond sa fin pouri, voye je sou mwen, m bezwen èd Seyè fè m santi w pou mwen, Satan vle enfliyanse m, pa ba l pouvwa sou mwen, pa kite l tante m, ede m retire l sou mwen. Si se pou egoyis se mechan, sou tè sa pa gen ke nou. Nou pi mal ke bèt, nou just poko wè ke nou. Poutan nou fèt pou n viv an frè, menm sovaj viv pi byen ke nou. Nou adopte.